Kesyon sèlman, si m te kapab wè avèk Florence, kòm non l site a, tout mari l site nan bagay gaz sa, m ta renmen gade manmzèl nan zye pou m mande, pou m di Florence, kòm ou te zanmi avèk Blondedy, kisa, kisa Blondedy fè di nan fè ou so bad? Pou rive nan yon limit konsa, jis pou fè pati, pou non rive a site ou te nan kominezon, ou fè pati ou menm avèk mari w, pou voye al mete gaz kòm yon manman ki gen 3 pitit. Men nan lavi sa, wè tout sa yon moun fè nan lavi an, ou pa peye l jodi, ou pa peye l demen. M pa fanatik Florence, m pat fanatik Florence, m pap janm fanatik li. Paske the very first time mwen tande fanm sa kap pale, paske m pa gen lontan map swiv zen yo nan Facebook, I felt it. I knew something was fishy about her. M pat janm te renmen l e m pap janm renmen l. Yon sèl bagay sèlman map priye Bondye, paske apremidi an m kouche sou kabann mwen, Sa sèlman m konnen m ouvè bouch mwen, mwen di, mwen di Florence L. Louthier, I just hope, mwen hope ou pa mete men w nan dirty job sa ki fèt paske w gen 3 pitit. Mari w, nou monte, n ap monte moto maten midi swa nou nan lari a. Pa fè okenn zak demen si Dye ve pou pitit ou ap soufri pou ou. Gen anpil moun ki pa konnen tout sa w fè nan lavi a, li pran w de generation from generation. I'm just praying as much as I don't like her, as much as I dislike her, m ap priye Bondye e ke non l ki repete nan zak malonèt sa, Se yon manti li ye paske manmzèl trè byento manmzèl gen poul kriye lèd paske pa gen yon moun ou fè nan lavi a ou pa peyel karma is a bitch e gen tout moun kap tandem anba live la whether ou te fanatik ou pa fanatik wè sa kap pase nan Facebook lan la se yon leson nou sipoze aprann. Lè w ap tande Jason, si yon moun ou miss zen yo, al gade pou wè kijan Florence te ye tout lè Florence byen avèk Blondedy li wè tèt li nan plas Blondedy. Li anvi Blondedy for day on. Bagay la li fè mal, li fè mal, li fè mal, li touchan anpil anpil. Blondedy fè di nan cheri si w ap tande m. Rete nan lapriyè. Pa pale rete dousman. Paske Bondye, lè Bondye pral jije avèk ènmi w yo pou ou, menm ou menm ou gen pou mete ajenou pou mande Bondye padon pou yo. Se sa sèlman m te kapab di. Merci chérie. Mèsi. Thank you. Timoun, I can't. Oh boy. Ouh. Antouka. M ap kontinye kanpe avèk li no matter what. Because lè w avèk yon moun, ou sipoze kanpe avèk li till the end. Mwen menm, mwen chwazi kanpe avèk li. So. Hey, Bri Bri. Kisa k gen ankò? Sa k gen ankò, se ke moun yo, non moun yo k te mete bagay gaz la kòmanse pran lari. Se sa k pase la wi. E m pa t wè kijan sa te ka afekte m until those names started to get called. And I realized how real these people, how real their anger is, how real their hatred is. M vin reyalize nan ki nivo rayisman an ye, ke yo pa kè ki moun, nan ki sitiyasyon yo kwaze a Blonde. Menm si l avèk moun, menm si l san moun, menm si l pou kò l. Whatever sa yo vle fè a, y ap try pou yo fè l. Men, Bondye fè tou, Blonde se yon moun kòmsi li pa yon moun Li pa de cette terre, li pa de ce monde. Si se yon moun ki te soti la, yo t ap gentan fini avè l deja. E manman l pa yon ti madanm. Manman l pa yon moun konsa konsa. Priyè manman l yo kenbe l. Bon kè l lan kenbe l. Se sa k kenbe l. Kè l ki pwòp. Konsyans li ki clean avèk men l ki pwòp. Se sa k kenbe l. Se sa k ap kenbe l kont tout mechan sa yo. Donk nou te ka tiye manman l jou sa avè l. So manman l t ap tou pase. Li te gen frè l la, frè l t ap tou pase. On fanmi detwi. Moun li renmen ki te vin sipòte l. Nou just pa care. Jiska kan? Jiska kan? Kilè n ap stop? Really? Really? At the expense of anybody's life? Anyone? Nenpòt moun could go. As long as y'all get Blondedy. That's the goal. Se target lan sa, you have to get her. Fò nou mete do l atè. Paske li te tiye manman nou, li te tiye fanmi nou. Li te pran byen nou. Li pa t separe l avèk nou. M pa konnen sa l te fè nou ojis. Men whatever sa l te fè nou an, n a jije avèk li devan Bondye. Epi pou Bondye al ba nou santans pa nou nou menm, paske se, m pa ka konprann, franchman. Bonsoir El, kòman w ye chérie? Bonsoir love, bonsoir chérie, m anfòm love. N ap pran kouraj. Wi chérie. N ap kenbe fèm. Paske mwen menm, 2 ans de cela, m te fè yon revelasyon pou Blonde. M te rele 3 haters, m te di yo sa, moun ki close avèk Blonde. Ou wè Blondedy? Blondedy, sa w wè k ap fèt la, benediksyon k ap tonbe sou Blonde nan, menm Blondedy pa konnen kisa k fè l. M fè yon revelasyon, L. Sa gen 2 zan, m rakonte menm e Naomi Clairvoyant m te di sa, m di 2 lòt haters sa. Mwen wè se nan yon mòn mwen kanpe. M ap monte mòn nan, epi m yon falèz anba. Ou konn wout Jakmèl la, ou gen dwa pa konn wout Jakmèl la. M konn pase wi lè manman m ap mennen m. Yes, m wè se sou tèt mòn nan m ye, Blonde anba. Lè Blonde anba, epi lè m voye zye m anba, m wè yon pakèt moun avèk manchèt, kouto, ponya. Yo met Blonde nan mitan pou yo tiye Blonde. Epi kounya m rete anlè a, epi m ap di mezanmi, yo pral tiye Blonde, sa Blonde fè mezanmi, epi kounya m ap rele, m ap rele, m ap rele pou m wè si moun te ka tande m, pou yo vin pote Blonde sekou. Epi m ap bat pou m desann, men mòn nan sitèlman apik, m pa ka desann. Epi yon lòt ti moman, m tann yon bri. Epi m ap chache bri an, kote bri an ap fèt, m ap gade sou kote, m ap gade dèyè, m pa ka wè bri an. Lè m gade, m wè èl Bondye temwen m, m wè yon cheval blan. Cheval blan gen 2 zèl epi cheval la kanpe sispandi nan syèl lan epi zèl yo pran Blonde li vole avèl. M pa pè anyen, m pa pè anyen pou Blonde, yo pa ka fè Blonde anyen. Manman l fè yon rèv similar to that wi, jou bagay la. Yo pa ka fè 2 zan m di w m fè rèv lan. 2 zan. Mwen fè rèv la. Jou 3 oktòb lan li menm ki fè rèv lan m kwè paske li di l kouche anndan li wè yon pil moun ap kouri dèyè l oubyen y ap eseye tiye l oubyen yon bagay kèlkonk epi l wè yon zanj ki parèt ki vole avèk li. Mwen kwè l te eksplike sa nan live. M rakonte Naomi gon lòt dam ankò m rakonte l, m rakonte 3 moun rèv lan. Se paske m pa t kwè telefòn manmi Carole ki fè m pa t rele manmi Carole. Ou wè manmi Carole, kontinye priye. Pa gade adwat, pa gade agoch. Met tèt ou dwat sou Bondye. Rete sou Egzòd 14. Blonde chérie, ou pa bezwen pè, ou kache anba zèl papa nou. Anyen pa ka fè w. E tout moun sa yo gen y ap viktim. Tout ap viktim. Yo pa viktim pitit yo ap viktim. Paske bèf ki gen ke pa janbe dife. Blonde pa fè anyen. Y ap viktim. Y ap viktim. Men moun yo mechan. Moun yo mechan. Paske lè 2 moun ap fè konpetisyon, mwen menm pa yon jèn moun. Lè 2 moun ap fè konpetisyon, moun nan sa fè yon mizik, lòt lan fè youn pou l bat pou l pi bon pase lòt lan. Oh Naomi anba live la li di se verite ou te dil rèv lan. Ok, bon Naomi konnen sa map di an. Se bat sa ou fè sa byen, ou kouri ou al fè yon lòt ki pi bon. Ou konprann? Men bagay tiye, pran foto pitit madanm nan, voye Ayiti. E tout moun moun ka manje, e pa tout moun non. Se tout bon si tout si lòm te ka tiye tout moun, tout elmi l, pa t ap gen moun sou latè ankò. Mezanmi. Epi yo ta manje l deja, dat li la y ap ba l bagay, y ap fè bagay. Yo t ap manje l deja. Yo ta manje l deja. Benediksyon Blonde, yo pa ka pran l. Ti Mamoun mèt sote, Ti Mamoun mèt ponpe, Ti Mamoun mèt al bay toule 3 pitit li yo. Li p ap janm ka rive jwenn Blondedy. Li mèt, yo mèt, yo mèt kraze kò yo. Yo menm k ap viktim. Epi l ap kite curse pou pitit li yo. Kite li. Manmi Carole kontinye priye. E Blonde, gen moun legliz man, si w wè ti granmoun k ap priye pou Blonde wi. Bon m gen manman m, manman m gen 83 zan. Manman m pap janm pa priye pou l pa priye pou Blonde. Oh gade ti pitit mwen, kote ti pitit mwen, bèl ti fi, m renmen l. Ki lè w ap mennen m al wè Blonde? M di manman w pa menm ka mache menm, kote w ka al wè Blonde? Li di m renmen ti pitit lan, bèl ti fi. Kote w wè l gen moun ki rayi l la, l plen moun ki renmen l wi. Li plen moun. Moun legliz, moun Moun legliz wi. Ebyen se priyè tout moun sa yo k mete ki fon sèl wi. Ki kenbe l avèk priyè manman l. Ah yo pa konnen pitit mwen, yo pa konnen, yo pa konnen, yo pa konnen. Yo pa konnen. N ap pran kouraj, n ap pran fòs. Epi nou priye tout netèz yo, m ap mande nou lè n ap priye, leve Blonde nan lapriyè. Priye pou fami sa. Ke Bondye beni w. Merci chérie, pase bonne nuit mon amour. Bye bye. Ouh.